Boul cho, kraze bank pou tiraj maten 13 avril 2026. Bonjou, bonswa fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Isi se DG paw, Widson Numéro ki branche lakay ou. Avèk videyo boul cho pou tiraj maten 13 avril. M salye tout moun ki konekte ansanm avè m, m salye chak fanatik, m salye chak grenn abòne ki konekte ansanm avèk mwen. E jodi a la, se yon gran jou. Jodi a se yon gran jou pou n al gade ki boul ki pwobab pou tiraj la. Nou pral swiv kòman sa ka ye jodi a la, fanatik mwen yo. Malgre m wè bòlèt la vrèman ap sakaje nou nan moman an, bòlèt la ap bay ti deran l, men n ap teke yo. Depi nou wè m ka pran yo, e tout tan m ka pran yo, se paske yo poko, yo pa yon mèd. Yè felisitasyon avèk tout moun ki te genyen nan 09. E yè kote ke nou t ap tann 216, 217, yo te bay 216. M pa gen pwoblèm non. M gen kote pou m pran yo. E nan bòlèt la, li gen pèdi, li gen genyen. Se bat pou pa pèdi nèt. Depi w pèdi pye w, w al pèdi nèt, m ap sorry pou ou. Bagay la p ap piti pou ou, konprann? Bagay la p ap piti. Esansyèl la, se bat pou w toujou, se bat pou w toujou, e sa ki pi bon an, se bat pou w toujou, bat pou w toujou fè yon bagay nan youn nan tiraj yo. Paske ou pa jwe yon sèl tiraj. Ou pa kab jwe plizyè tiraj epi. Ou pa kab jwe plizyè tiraj. Epi zanmi m, pou w ap pèdi nan tout, pa gen bagay konsa. E nou pral swiv kòman sa pral ye, kisa nou ka pran, kisa nou ka bay fanatik mwen yo. Ann al swiv kòman sa ka ye. Jodi a la, jodi a la nou pral travay yon fason diferan. Paske m vle nou fè yon bagay nan jwèt la. M vle nou fè yon bagay nan jwèt la. E fòk nou fè l. Konprann? Fòk nou fè l. Fòk nou fè l. Sèl sa m ap di tout amatè k ap swiv mwen yo, se prepare w pou nou mete bagay nan bagay nèg yo. Men nou bezwen lajan, fòk nou fè lajan. Ok? E deja, m ap mande tout moun pa bliye abòne si w poko fè sa. E pataje si w poko fè sa. Voye videyo sa bay plizyè zanmi ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Bon, ann travay. Pran liv la zanmi m. Nimewo VIP nou se 829 838 72 23. Pran liv la pou nou travay boul rale boul. Ok, pran liv lan pou nou frape boul rale boul. Pou nou gade kisa nou ka pran. Yo te ba nou 09 nan Georgia. Apre 09, se 14 59 19. Mwen 14 pwobab, mwen m pa konnen. Mwen 14 pwobab. Mwen 14 pwobab wi, m pa konnen. Kè nou ap sote! Bòlèt pa t janm fasil. Rive vin yon amatè bòlèt pa t fasil, ok. Sèl sa m te ka di nou. Vini yon amatè bòlèt pa t janm fasil. Se sa k fè, nou sipoze toujou rete pozitif. Ou konprann? Nou sipoze toujou rete pozitif, paske jwèt la li menm, li pa yon jwèt piti. Ok? E nou gen 14 la, men ann pati pou pi devan pou nou wè, pou nou wè yon bagay. Ok? Ann pati pou pi devan. 64 te fè dezyèm lo. Apre 64 fin soti, yo renmen bay 69, 14, 74. Pa gen pwoblèm avèk nèg yo. M pral moute avèk 69. E pa rapò avèk 69 sa nèg yo fè m jwenn menm kote a 14 lan. E m ta sipoze tou moute ansanm avèk 14 la. N ap jwe 69 kòm premye boul. 96, 69. 96 se boul la, li pi fò. N ap jwe l kòm premye boul kraze bank. Li se yon boul ki vrèman, vrèman move pou tiraj la. Ann travay. 14 la, 14 la toujou. Paske m pa gen pyès boul yè swa ki soti ki ka ban m 14. Yè maten yo te ban m 579 nan Florida. Ok, ann swiv yon bagay toujou. Paske m poko vle kite 17 dèyè mwen menm. Tout tande w tande 17 malen, l malen, l malen. M poko vle kite 17. M poko sou kite 17. Ah, chè, m poko sou kite 17. Tout tande w tande l malen an, m poko sou kite l. 13 te fè twazyèm lo. Apre 13, yo renmen bay 18, 63, 23. M ap tounen a 63. Si se retounen l vrèman y ap bay nan moman an, mwen menm, m ap genyen mwen menm. Ok? Depi se retounen l y ap bay, nou sipoze genyen mwen menm. Ok, fanatik mwen yo. 68 te fè premye lo nan Florida. Apre 68 fin soti, se 73, 18, 78. Bare boul sa la. Nou pa bezwen al pi lwen. 14 te fè dezyèm lo. Ebyen ok. Apre 14 fin soti, yo renmen bay 19, 64, 24. Nou gen 42. N ap moute avè l kòm twazyèm boul. Nou genyen l. Ok, apre 14, yo renmen bay 19, 64, 24. N ap pati toujou. 52 te fè twazyèm lo. Apre 52, 57, 02, 62. Bay boul sa yo la. Nou pa bezwen al pi lwen. E 16 te fè premye lo nan New York. Apre 16, se 21, 66, 26. E 21 an, l ap soti avèk maryaj. L ap soti nan maryaj. Talè m ap ba nou maryaj la. Epi 85 te dezyèm lo. Apre 85 se 90, 35, 95. Nou pa gen boul sa yo la. 31 te fè twazyèm lo pou nou fini. Apre 31 se 36, 81, 41. N ap monte a 14 kòm twazyèm boul, kòm katriyèm boul, 14. Li bèl anpil. Apre 14, mwen menm m pote 27. M pote 27. Apre 27, m pote e 25, ki se dènye boul nou pou tiraj lan. La fami, jodi a la, m ta renmen nou pran yon bagay. E si nou ta pran yon bagay, li t ap rete m byen anpil. Si nou ta pran yon bagay, li t ap rete m byen anpil. E m espere tout moun pran yon bagay jodi a. M espere tout moun fè yon bagay jodi a. M pa konnen, m ap swiv, èske sa pa ka fèt. E m ta swete sa fèt fason nou vle l la, fason m vle l la mwen menm, m ta swete sa fèt. Ok? M espere sa fèt. Ok? E ann fè loto 3 chif pou nou ale. Jodi a m ap jwe avèk 2 tèt loto. 9, 8. M ap fè 969. 996. N ap fè 863. Bèl, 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 bèl. E ann mete 817 nan 3 chif, menm ke nou pa gen l nan bòlè. N ap mete l nan 3 chif. 817. Ay, e bòlèt n ap jwe, nou sipoze poze san nou pou nou kapab toujou frape nèg yo. Ou konprann? E bòlèt n ap jwe, nou pa ka ap fè bagay enbesil ladann. Nou sipoze fè yon fason pou nou teke yo. E n ap fè 942. N ap fè 914. Nou fini avèk loto 3 chif. Ann travay pou nou ka fè maryaj. Maryaj m te di nou k ap soti a 21 an se 17. N ap fè 17 pa 21. Fè, mete grenn maryaj sa. Depi l soti, se konsa l ap soti. 17 pa 12, 17 pa 21. N ap fè 69 96, 69 pa 96, 14 pa 27. Pou dènye maryaj n ap fè, n ap fè 42 a pa 63. Nou fini. E, dènye pawòl m ap di, zanmi m, ou menm ki poko abòne, abòne. Epi, kontwole bidjè w, kontwole bidjè w, paske se pa garanti boul ke m ba ou yo. Se yon chans ke n ap pran. M espere ke nou konprann tout bagay e nou konprann se chans bòlèt ye. Bòlèt pa garanti pèsonn, dakò? Mèsi! A la pwochèn fanatik mwen yo.